Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Jodi a nou pote yon nouvo tutoriel pou ou kote nou pral montre w yon bouton kache nan telefòn ou. Bouton sa enpòtan anpil, se yon bouton si pwoblèm, si w ta gen pwoblèm barre de navigation ou an ba ou, pou w ap retounen, pou w tounen nan ekran dakèy sa konn ba w anpil pwoblèm. Dèfwa sa konn ap ba w gwo pwoblèm, zanmi m nou vin montre w kijan pou w rezoud sa zanmi m. Ou prale nan paramèt telefòn ou an. Lè w rive nan paramèt, w ap desann, w ap desann, ou prale nan aksesibilite. Lè w vin nan aksesibilite, w ap pran dextérité et interaction, twazyèm opsyon an, men ni. Lè w fini, n ap pran premye opsyon ki se assistant menu. N ap klike sou li. Lè nou fin klike sou li zanmi m, mwen menm m te gentan aktive l. W ap jis aktive l. Ou wè li? Kounye a, lè w fin aktive li, l ap bouton sa ap tou parèt. Ou wè kòman bouton an parèt sou ekran? Enben zanmi m, se yon bouton ki enpòtan anpil. Bouton ki enpòtan. Si gon pati nan telefòn ou an ki ta rèd, ou wè, si anlè a, anlè a la kote w ap gade a la, kote w wè ti flèch la la ta rèd, m ap ka itilize l. Li ban m yon souri sou ekran an, ou p ap gen chans pou wè l. Ou p ap gen chans pou wè l, men ou menm, si w aktive opsyon sa, w ap ka wè l. M ap ka pase dwèt mwen, m ap ka fè sa m vle ansanm avè l. Si m ta vle retounen, tout bagay nòmal. Zanmi m, abòne avèk chanèl la. Paske gen anpil opsyon ladan toujou. Abòne avèk chanèl la pou jwenn plis videyo. M te kontan pou m te pote nou videyo sa. Te pote nou bèl tutoriel sa jodi a zanmi m. Abòne avèk chanèl la. N ap retounen nan yon lòt videyo. Pale avè m nan kòmantè a. N ap pale. N ap rejwenn nan yon lòt videyo. Mèsi.